Hola, hola mes amours, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm. Jodi a se yon plezi pou Chantal tounen avè nou ankò nan yon nouvo videyo, ok? Videyo jodi a cheri m yo, m vin moutre nou kòman nou kapab reyalize yon krèm pou nou penyen cheve nou, pou nou idrate cheve nou, ok? Nou kapab fè sa nou vle ansanm avè l. Se yon krèm ki vrèman nitrisan, ok? Li vrèman bon pou nou idrate cheve nou, pou kenbe cheve nou an sante, mes amours, ok? Avan nou ale pi lwen nan videyo sa, cheri m yo, n ap pwofite moman sa pou nou di mèsi avèk chak grenn abòne nou yo, mèsi avèk ou menm ki toujou like, mèsi avèk ou menm ki toujou kite yon kòmantè pou nou, ki toujou pataje l avèk yon de twa fanmi, yon de twa zanmi, yon gran mèsi. E ou menm ki ap gade nou la pou la premyè fwa, ki poko abòne ansanm avèk chanèl la, nou envite w fè sa kounya. Ou p ap regrèt, nou envite w peze ti bouton wouj la, ok? Epi peze ti klòch notifikasyon an, a chak fwa ke nou poste yon videyo pou YouTube kapab voye l ba ou. Ya, mes amours, nou pral pase touswit nan videyo a. Ya. Sa ke nou ap bezwen, cheri m yo, pou nou reyalize krèm penyen nou. Gen plizyè fason ou kapab fè l, men jodi a m pote fason sa pou ou. E m ap vini avèk lòt videyo krèm penyen pou nou, men jodi a se sa ke nou ap pataje ansanm avè w. N ap itilize yon ti jèl linasa, ok mes amours. Linasa, m kwè se li menm ki, ya, m kwè se li menm ki jèl delen, m kwè se li menm ki rele delen, yo rele delen Ayiti, m kwè se li menm, ok. Isi yo rele linasa, ya. Gen yon videyo ki deja filme, kote ke ou kapab fè pwòp jèl pa w, pou ou kapab idrate cheve w ansanm avè l konsa, ou kapab penyen avè l konsa, li p ap kase cheve w anyen, ok? Ya, m ap vini avèk videyo sa pou ou, kòman ou kapab fè jèl delen an. Ya, jodi a se videyo krèm penyen an m pote, bagay. Ya, n ap bezwen ti jèl delen. Apre sa, n ap bezwen yon ti lwil kokoye. N ap bezwen lwil maskreti. Maskreti, n ap bezwen yon ti vitamin E. Epi n ap bezwen yon bokal. N ap itilize bokal sa. Epi n ap bezwen yon kondisyonatè. Sa mwen m ap itilize 3M. Ok? Ou menm ou kapab itilize nenpòt sa ou genyen, sa ke ou konnen, ou konn abitye sèvi avè l, li p ap fè cheve w anyen. Men fòk ou itilize sa ki san silfat, san silikon, san parabèn, san lwil mineral. Ya. Sa ke nou ap fè, cheri m yo, n ap bat N ap pran yon kantite, n ap itilize kantite sa. Ok, apre sa, n ap ajoute n ap ajoute yon ti lwil kokoye. N ap ajoute yon ti lwil kokoye. Yon ti kiyè. Epi n ap ajoute yon ti lwil maskreti. N ap itilize yon ti lwil maskreti. N ap mete 2 ti kiyè lwil maskreti. Lwil maskreti a, li akselere, li fikse idratasyon an, li fè idratasyon an dire pou plis tan. Epi si w ap boukle cheve w ansanm avè l, sa vle n ap mete myèl, siwo myèl la ladan l. M pa konn si m te prezante nou n ap bezwen myèl, ya. N ap bezwen myèl, myèl ki 100% natirèl, ki puro. N ap itilize myèl, sa ke n ap itilize myèl la, n ap boukle cheve nou avè l, se boukle nou fasil boukle cheve nou pou fè nou semèn, tou sa, 5 jou. Ya, n ap itilize 2 kiyè myèl. Ajoute 2 kiyè myèl. Ya, apre sa, n ap bat yo ansanm. N ap byen bat yo ansanm. Sa se pwòp krèm penyen pa w ou kapab fè pou idrate cheve w. Idratasyon se yon bon kle ke li ye nan grandi cheve. Si w vle cheve w grandi, fòk ou idrate cheve w. Ya. Si w pa idrate l, ou p ap janm wè longè a, l ap grandi epi l ap kase paske l ap sèk. Depi cheve w pa idrate, l ap sèk. Cheve ki idrate avèk sa ki pa idrate, yo pa menm bagay. Ok, mes amours, yo pa menm bagay. Sa vle di fòk nou idrate cheve nou. Epi, mes amours, fòk nou bwè anpil dlo. Fòk nou manje fwi. Ok, fòk nou manje legim. Fòk nou manje anpil fwi, nou manje legim, nou bwè anpil dlo, nou manje sa nan bon bagay pou nou, pou kenbe kò nou an sante, ki bon pou po nou, ki bon pou cheve nou. Ok, lè sa n ap gen yon bèl po, n ap gen yon bèl cheve, yon cheve ki an sante, cheve nou ap grandi san rete. Ya, mes amours. Ok, fòk ou byen, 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 byen bat yo, byen, byen, byen melanje yo ansanm. Nou pral fè yon pati nan tèt nou, yon pati cheve nou la yo gwo nèg, ok? Ok, mes amours, lè nou fin byen melanje yo, apre sa n ap ajoute gel de lin nou, ok? N ap wè kantite ke m ap mete a, ok? Nou p ap tèlman met anpil. Ya, sa sifi. Sa sifi. Ok, nou ajoute gel de lin an. Nou pral byen, byen melanje yo ansanm. Ok, apre sa nou pral mete, espérate, n ap tou mete ti vitamin E nou ladan. Ok, si w gen kapsil, ou kapab mete kapsil. Ou ka mete yon 3 a 5 kapsil pou fè krèm penyen an dire plis tan. Li vrèman bon pou cheve a e li fè krèm nan dire plis tan pou li pa gate. Ok, cheri m yo. Si w pa genyen tou, sa pa anyen, ou ka nèkè fin fè li, si w fin lave cheve w, ou nèkè fè yon kantite pou yon sèl jou. Ok, si w ap fè anpil, mwen m fè kantite sa sèlman pou mwen nèkè idrate cheve m jodi a. Ya, e si w gen krèm penyen tou, ou kapab itilize l kòm leave-in, ok? Ou kapab itilize kòm leave-in. Si w pa gen vitamin E a, li pa pwoblèm. Si w gen tou, perfecto. Ya. N ap mete 2 ti kiyè. Ok, nou pral byen melanje yo ansanm. Ay, gran bebe la sòti pou l pran videyo a nan men mes amours. N va eskize m si m ap pede koupe l. Bebe debòde, li bezwen pran videyo a nan men m. Nou pral wè kòman krèm nan sòti, cheri m yo. Ay, mes amours. Se yon vrèman bon krèm, ou ka fè chou avè l, ou ka penyen nenpòt jan w vle avè l, ok? Ou ka fè nenpòt sa w vle avè l. Ou boukle cheve w avè l, ok? Li bay bouk byen, li boukle cheve byen, ok? Mwen, m toujou boukle cheve m avè l. Lè dèfwa m fè l epi m boukle cheve m, ou penyen l. Ou separe yo pa pòsyon, pa pòsyon, pa twò gwo. Apre sa, ou idrate avè l. Apre sa, ou detrese l, li vrèman bay yon bon bouk. M pral montre nou. Ok. Ya. M pral fè yon pòsyon, yon pati nan cheve. M p ap gentan fè tout, montre nou tout cheve a. Jan m pa konnen si m ap gen, lè m fini m ap montre nou. Men se yon pati m pral fè ladan l, ok? Paske cheve a la, yè m lave l, m annik fè yon bagay avè l. Ya. Nou konn cheve a sèk, fòk nou mouye l avan, ok? M ap idrate l avèk ti losyon ke mwen te montre nou fè a. Se avè l ke m ap mouye l. M p ap mete dlo sèlman. E li m ap avè l m ap mouye l. M p ap gentan montre nou tout pati cheri m yo, sof ke se yon ti kal m ap montre nou. Paske m pral sòti, l gentan ta. Nou pral legliz. Pati m ap montre nou an, m pa konn sa m pral fè avè l apre sa. Nan aswè lè m vini, pou mwen fin fè tout cheve m. Ok, mes amours? M p ap gentan fè tout tèt mwen. Sa fè m ap montre nou kòman pou nou itilize l, e sa t fè mwen fè l. Apre sa m te ka annik fè mwen mete l la. Men fò m montre nou kòman pou nou itilize l. Ok, cheri m. Yeah. Wè. Nou pa gen pou nou pase li nan tras cheve nou cheri m yo, ok? Nou pa gen pou nou pase li nan tras cheve nou, cheve a se, ok, se kò cheve a ki bezwen ata pwent lan. Ki bezwen idratasyon. Si nou mete li nan tras cheve a, li ap bouche pò pou cheve a grandi, mes amours. Ok, bebe m yo? Estoy ocupado. No. Ok, mes amours. Yeah. Nou kapab wè, yo boukle. Nou wè? Vrèman, rete cheve a vrèman byen. Nou kapab wè la, kòman yo fè. Yeah. Si w ta renmen cheve w konsa, ok, pi bèl toujou, fòk ou idrate yo. San idratasyon, cheri m yo, nou p ap ka wè avansman cheve a, ok? Pwogrè cheve a. Ya, mes amours, ya, wè, m pral pase peny lalèn nan pou nou wè kòman yo vrèman soup, san ke nou wè m pa kenbe, wè. Ya. Perfecto. Ok? Wè? Vrèman nouri, nourisan, se yon vrèman krèm nourisan ke li ye, ok? Ya. Wè la, m pa bezwen fè anpil bagay pou yo boukle. Mwen ke bay yon de dwèt la, detrese pou m detrese yo, yo boukle. Nou kapab wè yo tou boukle. Bèl la. Nou kapab wè yo tou boukle. Ya. Ya, mes amours. Ok, sa m pral fè la, mwen ke trese sa. M ap annik trese l. Nou mèt wè krèm nan rete ladan, li parèt blanch, li pa pwoblèm, depi l sèch, li p ap blanch, ok? Ya. N ap wè cheve a soup nan men nou. Cheve ki idrate, w ap wè l soup, ok? W ap wè l santi l soup anba men w. Ya. Wè? Ya, mes amours. Nou panse nou rive a la fen videyo a, ok? Nou pral sòti, nou p ap ka fè l pi long, nou p ap ka fè tout cheve nou, cheri m yo. Se lè nou vini nan pita ke n ap fè l. Ok, nou pral sòti, nou pral legliz. Nou pral legliz. Ya. Nou panse nou rive a la fen videyo a. Si w renmen videyo sa, nou envite ke w ba li yon like, ok? Nou envite w ba li yon like pou nou. Pa bliye pataje l avèk yon de twa fanmi, yon de twa zanmi. Pa bliye kite yon kòmantè pou nou si w gen yon kesyon, yon dout, ok? Kisa w panse de krèm penyen an? Èske w konn fè l yon lòt fason ou di mwens? Ok? Pataje lide nou ansanm avè m tou, cheri m yo. Ya. N ap wè nan yon lòt nouvo videyo, cheri m yo. Bye! M renmen nou anpil. Un grand beso.